Bonswa, bonswa tout moun. M panse ke tout moun konn non sa deja, se Don Delson. Mwen se yon networker, mwen fè biznis sou entènèt. Ti videyo sa mwen fè li, se pou mwen montre nou ke kisa nan biznis sou entènèt lan genyen. Espesyalman, sa se lajan ke mwen fè nan biznis sou entènèt. Mwen retire vandredi, mwen retire kòb sa ke paske mwen gen yon bagay ke mwen pral fè ke m di banm eseye retire li, mwen retire kòb sa ozanviwon, li kapab vini ozanviwon 2000 dola. Mwen, sètadi se pa sa ase m kapab fè, ni se pa pou dyòlè. Men, m panse ke tout moun kapab fè l nan biznis sou entènèt. Men, avan w fè l tou, panse ke fòk ou genyen sa. Nan ki sans pou genyen sa? Gen anpil moun ki ap ba w blòf. Fò ou pa pran nan blòf yo. Fòk nou pa pran nan blòf yo, tout moun kapab fè l. Tout moun kapab fè l. E mwen menm, mwen genyen plizyè biznis ki ap mache sou entènèt lan. Plizyè biznis. Kisa mwen ale mwen fè? Mwen wè lòt nasyon yo, nasyon latino yo, yo rele yo minería de dinero. Sètadi ke se yon min ou genyen ki ap jenere w bitcoin, epi bitcoin sa yo chanje l an lajan. Tout moun nan kapab fè l. Byen. Tout moun kapab fè sa, tout moun kapab fè l. Se pa, e pa jwèt, e pa blòf, ni e pa pou dyòlè ki fè w wè ke mwen montre nou sa. Se pou m montre nou ke sa se sa mwen fè nan biznis sou entènèt la, ke mwen retire li paske mwen gen yon bagay mwen pral fè. Si e pa sa, m t ap retounen re-envesti tout ankò. Paske m kwè nan envestisman kounye a la. Byen. Kisa ki genyen nan biznis sou entènèt yo? Gen anpil biznis la a sou entènèt lan la. Te gen yon platfòm ki te rele Mandala, li vini, li, bon, gen anpil moun ki fè kòb ladan, genyen tou, bon, sa e ti kòb. Gen moun tou, bon, l ale. Gen biznis ki rele Quad One, ki toujou la. Men sa, se biznis marketing li ye. N ap jwenn Quad One, n ap jwenn Timex, n ap jwenn Solmax, n ap jwenn yon pakèt lòt platfòm ankò ki genyen. N ap jwenn Aid Marketing, yon pakèt. Men, nou menm, mete tèt nou an plas, gen moun ki ap envite w ladan. Pa fè erè oubyen pa fè egare, ou gen ki rele Petronpay, gen ki rele yon pakèt. Pa fè erè pou w pa ale ladan yo. E konsèy sa m vin ba ou. Lè moun nan envite w, premye bagay pou w fè, byen reflechi, byen gade metòd yo avan, metòd de pèyman yo, metòd de retrè yo avan ke ou rantre ladan. Paske, mwen menm, gen anpil bagay ke mwen wè moun ap pwomote, gen anpil bagay ke mwen wè moun ap di nan biznis sou entènèt. Mwen menm, antanke yon moun ki vrèman enfliyan de sa, mwen fè sistèm sa yo, m konnen sistèm sa byen. Mwen vle ke pou antre nan biznis sou entènèt, mwen vle ke pou fè lajan nan entènèt, menm jan mwen menm m ap fè l la, menm jan anpil lòt moun ap fè l nan ekip mwen oubyen nan ekip lòt moun y ap fè l la. Mwen vin di w wi, yo reyèl, wi ou kapab fè l. Ou kapab fè l. Sepandan, èske si ou pa gen kont bankè ou kapab fè l? Ou prèske pa kapab, paske lè w fin retire kòb la sou kont Bitcoin ou genyen an, fò ou gen yon kont bankè pou retire kòb la ou voye l sou kont bankè lan. Men si w pa gen kont bankè, ou prèske pa kapab fè l. Se sa. Nan tout peyi kote w ye, ou kapab fè l. Nou wè ti kòb sa m montre nou la, lòt lidè yo ki an Ayiti a, yo pa ka fè l yo menm. Se an kachèt yo menm yo ye. Y ap fè pil lajan an kachèt. Anpil lidè Ayiti la, yo pa ka fè l. Men lòt moun ki nan peyi etranje yo, m panse yo kapab fè l. E mwen gen anpil bagay ke mwen vle montre nou la, e mwen vle di nou, mwen vle ban nou yon seri trik. Sa yon sòt de seminè mwen ap fè avè nou nan biznis sou entènèt la. Kijan n ap konnen lè yon biznis bon, kijan n ap konnen lè yon biznis dirab, kijan la, ki dat, ki dire biznis lan, ki tèm avèk kondisyon yo, kijan nou kapab wè yo avan nou entegre, pou nou pa pran blòf nan men moun ki panse ke yo pi bon pase nou oubyen ki ladan avan nou, oubyen ki ap trete nou de sa nou pa ye. Premye bagay, lè w antre, avan w antre nan yon biznis sou entènèt, kesyon sa a, ou menm lè w pral envite yon lòt moun, moun nan ap poze w li. Pa ezite poze kesyon sa a. Toujou poze moun nan kesyon, kijan moun nan, kijan moun fè, yo fè retrè nan biznis sa a, nan platfòm sa a, kijan yo fè retrè? Paske moun ou pral envite yo yo menm, yo ap toujou poze w kesyon sa a. Kijan yo fè retrè ladan l? Sa e premye bagay. Mwen menm, repons mwen menm m ta kapab ba ou, si m ta vle tou reponn li, tout retrè ki kapab fèt nan platfòm sa yo, retrè yo, yo fèt an kriptomonè, an Bitcoin oubyen an Ethereum. Tout! Afè moun ou tande ki ap di w konsa ke genyen tèl platfòm la, li fè retrè an virman bankè, virman bankè ap pran 2 3 jou oubyen 2 3 è de tan, manti. Di, mande moun nan èske li menm li eseye fè retrè a an virman bankè deja. Pa pran blòf sa a nan men moun. Si w pa ka genyen yon kont Bitcoin pou fè retrè, pou w kapab antre nan platfòm sa a, pa rantre ladan l ditou. Afè moun ap di w ke ou kapab fè virman bankè lan, sa a, mande, toujou poze moun nan kesyon, èske li menm li eseye fè virman bankè a deja? Si l di w wi li fè, fè l voye fich yo ba ou, paske chak tranzaksyon w fè, yo voye yon fich ba ou. Mwen menm, fich mwen yo tout la, tout tranzaksyon m fè yo la. Di moun nan konsa ke voye yon fich ke l fè virman bankè sou platfòm nan deja, voye l ba ou pou w kapab wè avan w antre. Ann pale, aprè sa m pral pale de ekip ansanm avèk nou. Kisa ki ekip nan yon platfòm? Pou ki rezon ki fè ke anpil platfòm yo, nou wè ke sa ki primòdyal ladan se ekip? Pou ki rezon? Ki enpòtans ki genyen nan ekip la? Ekip la, ou genyen yon pousantaj ladan l. Tout platfòm yo, yo genyen pèyman pa de ekip. Lè moun antre nan ekip ou a, ou gen yon kòb ou jwenn siplis. Men genyen platfòm tou ke mwen ladan yo, yo menm, lè w antre ladan l, ekip pa fè w fè plis kòb. Sepandan, ekip lan li fè w fè kòb lan pi rapid. Men pou m pran yon egzanp, si pa egzanp la mwen antre nan yon platfòm 300 pousan, platfòm nan li di m ke lè mwen envesti kòb mwen an, se 300 pousan li ye. Kòman 300 pousan sa al fonksyone? Sa enpòtan m ap di nou la. 300 pousan an, kòman 300 pousan li fonksyone? Ke se, si pa egzanp la, mwen te envesti 100 dola, se 300 pousan li ye, y ap ban m 100 dola m nan, plis 200 dola ankò. Sa gentan fè 300 dola. Ok? Sa gentan fè 300 dola. Se konsa yo rele yo 300 pousan an. Answit, kijan kòb sa a pral distribiye? Kijan w ap jwenn li? Yo gen platfòm ki dekonte 10 pousan, gen platfòm ki dekonte 100 pousan. Mete sa byen nan tèt nou. M pa vle moun blofe nou ditou, ditou. Pran sa m ap di nou yo byen. Si nou vle, pataje videyo sa a pou lòt moun kapab byen konprann. Platfòm ki peye w 200 pousan, li ap ba w kòb ou a, plis l ap mete youn sou li ba ou ankò. Si pa egzanp la ou te envesti 25 dola, li ap mete 25 dola sou li ba ou, sètadi ke ou fè 50 dola. Nan 50 dola, èske w ap jwenn tout? Non, ou p ap jwenn tout. Gen platfòm ki di w konsa ke li ap dekonte 10 pousan pou fè tranzaksyon an, pou retire kòb la. Gen platfòm ki di w l ap dekonte 5 pousan. Sètadi, sou chak 100 goud, l ap retire 5 goud sou li. Si e 10 pousan, sou chak 10 goud, sou chak 100 goud, li ap retire 10 goud sou li. Konprann sa byen. M pa vle ke nou al fè diskisyon avèk pyès moun ki ap envite nou nan biznis, ki ap ban nou yon seri pawòl ki pa sa. Byen, mwen byen esplike nou. Platfòm ki di w ke 300 pousan an, se li menm, se pa 300 pousan l ap ba ou anplis de lòt kòb ou a. Kòb ou te envesti an, mwen byen di nou l, si ou envesti 100 dola, li ap mete 200 dola sou li ba ou. Sa fè 300 pousan. Nan 300 pousan sa a, li menm, li gon frè l ap touche, frè de tranzaksyon, paske se achte l ap achte bitcoin lan pou ou, li menm li pa deja genyen bitcoin. L achte bitcoin nan, frè bitcoin sa e nan kòb ou a l ap sòti, li ap retire frè bitcoin nan ladan l. Ann pran egzanp, 100 pousan an, oubyen 300 pousan an, m ap di nou an, ki jan li ye, 10 pousan an, oubyen 5 pousan an. Si, pa egzanp la, ou fè 1000 dola nan yon platfòm, li menm li di w konsa ke li ap dekonte 10 pousan sou ou lè w ap fè retrè, ebyen ou mèt konnen ke w ap jwenn 900 dola, yo menm yo ap pran 100 dola pou frè tranzaksyon yo. Konprann sa byen. Ok? Ki kote m vle rive ansanm avèk nou? Talè a la m te nan ekip la. Nan ekip, ki enpòtans ki genyen lè w wè yon moun ap envite w nan yon platfòm, li voye link li ba ou pou w enskri ladan l. Genyen ki di w konsa ke link fiyèl dirèk oubyen afilye dirèk, ke w ap genyen 10 pousan. Afilye endirèk w ap genyen 5 pousan. Sètadi chak lè w enskri nan platfòm, nan link moun nan, ou peye yon package, moun sa a, platfòm nan li fè l kado 10 pousan nan kòb ou envesti an. Dakò? Nan kòb ou envesti an. Pa egzanp la, si ou envesti 300 dola, epi platfòm nan menm l ap ba moun nan 300 dola. Ok? Se konsa li ye. Si ou envesti, kòman m ta di a, 100 dola, l ap bay moun sa a 9 dola. Se konsa li ye. Se konsa, 9 ou 10 dola kèlkonk. E konsa li ye. E sa k fè w wè ke tout moun yo, yo toujou renmen ke pou moun antre nan ekip yo. Sepandan, kisa sa vle di lè moun antre nan ekip ou a? Sa rele marketing. E sa ki rele marketing nan? Yon moun, ou envite yon moun, moun nan rantre nan ekip ou. Gen yon seri, si m ta vle fè yon ti rapèl de Crowd One, kòman Crowd One te fonksyone. Crowd One li menm li se te yon platfòm marketing, se marketing 100%. Tout sa w ap fè se marketing li ye pou fè kòb. Si moun pa antre nan ekip ou, menm lè e pa ou menm ki mete l, depi se yon moun ki mete l, depi l vin tonbe anba w, li fè w fè kòb. Kouman kòb sa a? E kòb sa a, ou pa ka pran kòb sa a toutotan ke ou pa jwenn lòt moun k ap mete moun nan lòt bò a. Mwen menm, m pa vle pyès moun ki nan ekip mwen oubyen ki konn konvèse ansanm avè m al tonbe nan bagay sa a ankò. Ditou, ditou, ditou. Paske moun ki gra ap toujou pi gra, moun ki wo ap toujou pi wo. E rezon sa a ki fè mwen menm m chwazi, m jwenn yon seri lòt platfòm ke mwen antre ladan yo, sa yo se rele platfòm envestisman. Mwen rantre ladan l, mwen envesti kòb mwen. Pa egzanp, genyen mwen antre ladan, si mwen envesti 100 dola, yo ap ban mwen, yo ap mete 200 dola sou li ban mwen, sa ap fè m 300 dola chif dafè an tou. Sa vle di, kòb mwen te envesti a plis sa yo ban m nan, epi plis sa yo pral dekonte sou li, yo pral dekonte 10% sou li lè m pral fè retrè ladan l. Byen konprann sa. Epi, genyen ankò, se 200%. 200%, sètadi ke yo ap mete, si m envesti 100 dola, yo ap ban m 200 dola. Yo ap met 100 dola sou li, ban m sa fè m 200 dola. Se konsa li ye. Se konsa li ye. Epi, ok, sa a m tou pale nou de pousantaj la, de tranzaksyon, de taks, m pale nou de sa. Lòt bagay ankò ki enpòtan, pa kite moun fòse w pou w rantre nan biznis. Lè yon moun envite w nan yon biznis, byen reflechi pou w wè, biznis sa moun nan envite m nan, kèt, èske l bon pou mwen? Byen reflechi, e sa k fè m vle pou nou tout Ayisyen, kèlkeswa kote ou ye a, byen konprann platfòm biznis online yo, kijan yo fonksyone. Se sa ki enpòtan ki ap fè ke ou menm ou p ap janm pèdan ladan yo. Ok imajine w mwen menm m te konn pèdi kòb nan biznis an liy men jounen jodi a m pa ka pèdi lajan nan biznis an liy. M ka pèdi nan youn wi, men mwen nan plizyè m ap tire l sou yon lòt ankò e sa m vle pou nou tout pou nou konnen. Lè w wè yon moun pa koute bon zanmi, lè yon moun envite w nan yon biznis, li di w ann fòme ekip ann fon sesi ann fon sela ba, Imajine w byen nan ekip nan biznis sa moun nan envite w la èske li ap bon pou ou? Ou pa ka al mache dèyè moun nan poutèt ekip. Sa pa egziste. Lajan moun nan se lajan l li ye. Li menm si l deja pozisyone l avan ou menm lè w antre ou pote eki ou pote kòb ba li. Li menm ki deja sou tèt ou a, ou vin mete yon lòt moun ankò, moun sa li jwenn benefis de li menm. Men panse avèk lòt moun ou pral mete yo. Dakò? Imajine nou byen, reflechi byen avèk tout moun nou wè ke ki ap envite nou nan biznis yo. Pa dakò nenpòt moun enfliyanse nou. Non. Imajine w. Yon moun ki envite w nan yon biznis. Moun nan envite w nan yon biznis, moun nan fin envite w nan yon biznis lan, li di w konsa ke biznis sa ou pa gen obligasyon pou mete moun ladan l. Lò li fin di w sa, ok, ou ale ou envesti kòb ou. Lè w fin envesti kòb ou an, li di w konsa ke si w mete moun, w ap fè plis kòb, w ap fè sesi sela ba, monchè mete moun, monchè pa fè parese, pa sesi pa sela ba. Moun sa kisa l vle di w la? Li te, e l te di w konsa ke se envestisman li ye. Aprè l ap vin egzije w pou mete moun. Reflechi byen avèk moun sa yo. Moun sa yo se estafador oubyen estafadora moun sa yo ye. Ok? Se pwofite moun sa yo ap pwofite nou. Lòt bagay ankò, lòt moun ou wè ki ap envite w nan yon biznis, ou mande l kijan retrè fèt ladan l, li menm, li fè retrè l senpleman an bitcoin oubyen an kriptomonè, jan m di l la, lajan elektwonik, epi li menm pou l kapab fòse w pou w rantre, li di w konsa ou kapab fè retrè pa virman bankè, ou retire kòb la pa labank. Tandike li menm li poko janm eseye fè l, ni li poko janm gen yon pwòch li ki eseye fè l. Moun sa yo se estafador, estafadora moun sa yo ye. Pa kwè nan moun sa yo. Ok? Mwen menm, e sa k fè ke mwen menm, moun pa ka enfliyanse m de biznis ankò. Yon moun ou kapab voye yon biznis ban mwen, mwen analize l selon mwen menm. Si mwen wè mwen, ke mwen menm li bon pou mwen, mwen menm m ap envesti. Si m wè l pa bon, pa pale avè m de li. Depi nou wè, men yon konsèy m ap ban nou, depi nou wè ke yon moun envite nou nan yon biznis, moun sa a, li envite nou l premye fwa, epi nou ap analize biznis lan, nou gade l, nou gade tout bagay yo, nou poze l tout kesyon, epi n ap analize l. Epi, nou wè l tounen rele nou, di n, kisa k pase, ou pa rantre, èske, kisa w ap fè? Aprè ou di kwa ke, ok, ban m enskri. Aprè, depi w wè l toujou ap pèsiste w pou w rantre ladan l, pa rantre oubyen bloke moun sa. Moun sa se yon bagay, dèyè yon bagay li ye nan men w. Li pa renmen ou, li pa, e pa avanse li renmen ede w avanse vre tande. Se pousantaj li pral fè sou ou a lè w enskri, lè w peye package la, se sa ki enpòtan pou moun sa yo. Moun ou wè ki ap fòse w pou w rantre nan yon biznis. Men, Imajine w, mwen menm, mwen gen anpil biznis ke m ladan yo. M gen filiyèl mwen yo, m gen anpil lòt moun ke mwen envite yo ladan yo. Lè mwen envite moun sa yo nan biznis sa yo, nou konn kisa m fè? M voye link yo ba yo, m fè videyo, m prepare, m voye ba yo. Mwen esplike yo. Yo menm, se yo menm ki gen dwa pou yo kontakte mwen, paske m gentan nan sistèm nan deja, mwen menm m kwè depi wè m voye l ba ou, sèke m gentan retire, fè yon retrè, m gentan fè retire yon kòb ladan l deja, m wè l bon. Avan m voye l bon moun, jounen jodi a la. Si moun nan vle kontakte m, li vle mande m plis enfòmasyon, mande m. Men mwen menm, m pa gen dwa pou m ap rele moun nan ankò, pou m ap mande l, monchè, rantre, fò w rantre wi men. Machè, fò w rantre, fò sesi, fò sela ba. Non! Depi w wè moun nan ap di w sa, ou mèt konnen moun sa se pousantaj li bezwen fè sou ou lè ou rantre a, pou mennen moun ba li nan ekip. Sa a pa alamòd ankò. Li pa alamòd. Gen anpil platfòm envestisman. Gen anpil moun tou ki kwè nan envestisman. Moun nan rantre, li envesti kòb li, epi chak jou nou nan latin, lang latino americano, yo rele l minería de dinero, minería de bitcoin, de criptomoneda. Sètadi ou mete, ou envesti yon kòb, chak jou yo ap ba ou kòb mete sou li, ou pa bezwen konnen, chak jou w ap fè kòb pou jiskaske kontra w la fini. Men, si w wè moun ap fòse w, l ap di w pou mete moun, l ap di w, oh, se parese w ye, sesi, se sela ba. Enben, kisa moun sa te vle di w la? E ou menm, ou pa di moun nan konsa ke ou kapab al koupe pòch moun pou vin jwenn, pou jwenn kòb pou fè moun rantre. Konprann? E lè moun nan, li fin envite w, li di w ke se yon platfòm envestisman. Answit, li ap di w konsa ke, monchè, se nan maketing nan kòb la ye, mesye, ann travay, ann fè moun, ann mete moun. Bon, ou te di m ke se yon platfòm envestisman, mwen envesti kòb mwen. Di m ke se yon platfòm maketing, mwen konnen ke m pral fè maketing pou li. Èske nou konprann? Mwen menm, m klè ansanm avèk tout moun. Si yon moun ou vle tande mwen, mwen menm mwen montre nou prèv ke mwen menm, m fè retrè, m fè nan lajan m fè sou entènèt, mwen montre nou wi, li reyèl, wi nou ka fè lajan sou entènèt lan. Men mete tèt nou an plas. Chwazi nan ki ekip nou pral tonbe. Chwazi ki pawòl moun nan ap ban nou avan nou rantre nan ekip la. Swiv èske moun sa ki ap envite w pou rantre a, Si ou gen yon pwoblèm èske l kapab debloke w? Si kont ou bloke, si ou gen yon bagay ou pa ka fè, èske moun nan li kapab ede w fè l? Epi pwen ba, ou kapab lage w ladan. Men, pa pran pòz rasis ou, pa pran pòz bagay ou pou pa rantre nan biznis an liy yo. E la lajan ye mwen menm, pou 2021 an la, jan m kòmanse a la, pou ouvri 2022 a la, lavi m sipoze chanje konplètman. Ou menm tou, ou kapab fè l, rantre ladan yo. Senpleman, avan ou rantre ladan yo, byen reflechi. Epi, kòmanse. Byen reflechi, epi kòmanse. Pa ezite poze moun ki envite w la kesyon. Poze l kesyon. Kijan yo fè retrè ladan l? Aprè m fin, lè m fin fè retrè a, konbyen lè m, sou konbyen segond oubyen sou konbyen minit oubyen sou konbyen èdetan kòb la ap monte sou kont mwen, m ap jwenn kòb la? Lè m fè virman bankè a, èske li reyèl? Èske ou menm ou fè l deja ou menm? Pa ezite poze moun nan kesyon sa, paske ou menm, si w ta gen yon lòt bon zanmi oubyen yon frè oubyen yon sè w, li ap poze w menm kesyon sa, fò w gen yon prèv pou ba li. Èske nou konprann? E sa k fè ke, gon yon seri, sa k fè m di nou sa, gon yon seri blòf yo te konn ban nou nan Quad One, ke m pa vle, gen, yo vin ap bay li nan yon seri de lòt platfòm tou. Yo di w konsa ke ou kapab fè virman bankè nan tèl platfòm sa, lè w fè l, men konbyen èdetan, men sou konbyen èdetan w ap jwenn li. Èske moun sa a li menm li eseye fè virman bankè a deja? Non. Moun sa a li fè retire kòb li senpleman an kriptomonè. Li pa retire l an lajan fizik. Enben li menm, si l poko fè prèv lan, poukisa k fè li menm li ap di w, li ap di w konsa ke wi ou kapab fè l? E menm bagay sa k te pase nou nan Quad One la. Lòt bagay m ap di nou ankò, gen anpil moun ki renmen antre nan ekip afriken yo olye yo antre nan ekip ayisyen yo. Èske se yon move ide l ye oubyen se yon bòn ide? M ap di w wi, m ap di w non tou. Pou ki rezon? Paske, antre nan ekip afriken yo, Poukisa w ap gen plis fòs? Paske tout ayisyen ou tande ki genyen ki nan biznis online yo, ki kote yo jwenn biznis sa yo? Se sou YouTube y al chèche nan ekip nan y al chèche afriken yo ki nan biznis online yo ki ba yo biznis sa yo. E rezon sa ki fè w wè ke jounen jodi a la ou kapab wè ke Ayisyen yo, yo ba ou yon enfòmasyon, demen si Dye ve yo fè yon lòt videyo, yo bwose bagay la, yo ba ou yon lòt fason. Pou ki rezon? Paske moun ki te mete yo nan biznis lan, jan l te konprann bagay la, e pa t konsa l te ye, li vin ba yo l yon lòt fason, epi yo menm, yo vin ap mete yo nan, yo vin, m ta kab di w, ou pa konn ki kote w gad sa yo te ba w jodi a, demen si Dye ve yo tounen ba w yon lòt ankò. M pa vle nou kwè nan sa yo. Lòt bagay ankò ki enpòtan, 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 ekstrèmeman enpòtan pou nou pa kwè l nan biznis an liy. Lè moun ap ban nou yo, kèlkeswa nan videyo oubyen kèlkeswa nan sa l ta ye. Ou wè, gen yon bagay ki rele nou pwomès ilizwa. Pwomès ilizwa se yon pwomès ki pap janm kapab reyalize menm. Ditou ditou. Oubyen, moun ki ap ban nou bagay sa a, bon, se yon seri de moun, nou ta kab di ki ekivoke nèt. Bon, petèt mo yo kapab lou. Oke, m ap dechifre nou. Pwomès ilizwa a, se yon pwomès, m sonje lontan, yo te konn di m sa, se yon pwomès ke ki pap janm kapab reyalize. Tout mèt platfòm online sa yo nou wè ki fè platfòm online sa yo, yo menm, yo te nan biznis sa a menm jan ansanm avèk mwen menm ansanm avèk ou. Yo konn tout trik ki genyen. Yo konn tout ki pawòl pou yo bay moun, pou yo fè moun nan poze l trankil, pou l kwè ladan yo. Men sa pou pa kwè nan yon biznis anliy lè moun ap di w. Lè yo di w konsa ke lè w envesti tan, yo ap retire tan ladan l pou ou. Yo ap achte tèl bagay oubyen yo ap fè tèl bagay pou ou ansanm avèk li, e tèl lè, lè yo rive nan tèl lè, men ki pwojè yo genyen pou yo fè. Pa kwè nan sa ditou ditou. Depi nou wè yon biznis se konsa yo di nou l, pa rantre ladan l. Oke? Pa rantre ladan l. Paske si biznis lan pa fonksyone ankò, l kanpe, tout kòb ou te genyen ladan yo te di w yo te dekonte sou ou, yo ap fè tèl bagay ansanm avèk li pou ou a, tout pèdi. Sa w wè a, se li menm pou konte. Paske depi w pran l w achte bitcoin avè l, ou mete l la, ou mete l sou wallet bitcoin ou, si bitcoin nan monte ou tou fè benefis. Sa a, mete sa nan tèt nou. Tout platfòm nou antre ladan, nou tande yo ap di nou konsa ke platfòm sa a, li genyen pou l antre nan, li genyen pou l antre nan bous. Zanmi m, retire kò w nan platfòm konsa, pa kontinye ladan l. Lè li antre nan bous la, si li rantre nan bous ou wè li bon, ou menm si w kapab rantre lè sa wa antre tande. Ok. E si l fè fay, li vin tonbe, li vin pa ka antre nan bous. Kounye a la, tout sa w te gen yo, tout rete ladan l. Depi l fèmen, l tou fèmen ansanm avèk li. Biznis an liy, se biznis riske yo ye. Se risk e nou, mwen menm se risk m pran, wè ke mwen menm m fè kòb mwen. E rezon sa ki fè ke, si w wè ke ou antre nan yon biznis an liy, yo di w ke, depi w gentan gen 20 dola sou li, 20 dola ameriken, ou kapab retire l. Depi ou wè ou gentan gen 20 dola ameriken retire l voye l sou kont bitcoin ou an. La a l pa ka pèdi. Ok, pa kite l fè plis. Epi pran l tounen re-envesti l nan yon lòt ankò. Lè sa ou fè lajan an travay pou ou, lè sa yo di ou diplike lajan, mwen m rele l ou miltipliye lajan. Ok, sa yo se pwomès ilizwa, se pwomès ki pap janm ka pa reyalize, se trik moun sa yo menm ki vrèman smart nan biznis an liy, yo konn ki pawòl moun renmen, ki sa ou renmen, yo di w ke lè yo rantre an bous, e l ap bon pou ou, men ki pwojè yo genyen, pwojè moun nan genyen an se, kisa ki di w ke pwojè sa li ap reyalize? Ou pa konnen. Si l pa reyalize, ebyen tout sa l te di w la, tout sa l te pran sou ou pou l te reyalize pwojè a, ebyen tout tou pèdi. Pa kwè nan bagay konsa. Ok? Pa kwè ladan l. Afè moun ap, depi w wè yon platfòm moun envite w ladan l, yo di w konsa ke yo genyen pou yo antre nan bous, yo genyen pou yo antre an bous. Yon lè ki gen pou vini, se pwojè sa a yo genyen. Zanmi m, platfòm sa a kouri kite l. Pa rantre ladan l. Platfòm, ankò ou wè ki di w konsa ke lè w touche tan, yo ap retire tan sou li pou yo achte tèl bagay pou ou oubyen pou yo fè tèl bagay sou ou. Pa rantre ladan l. Pou ki rezon? Paske pa gen moun ki panse byen pou moun. Moun panse byen pou tèt yo. Se ou menm ki panse byen pou tèt ou. Oke? Se manman w avèk papa w ki kapab fè byen pou ou, men pa gen moun ki kapab fè byen pou ou. Lòt bagay ankò m ap di nou. Platfòm ou wè ke moun ap envite w ladan l, yo di w konsa ke si w travay, ou fè sesi, ou fè sela ba, w ap kalifye pou yon kwazyè. Pa kwè nan bagay konsa. Retire kò w. Lè ou menm ou bezwen vwayaje, se lajan ki nan pòch ou a ou menm w a pran w achte biyè davyon ou bezwen vwayaje w al nan tèl peyi. Tande. Pa kwè nan bagay konsa. Bagay sa yo, kouri kite bagay sa yo. Kouri kite l. E mwen menm ki di nou sa. Mwen menm, sa mwen m ap di nou an la, mwen menm se bagay mwen menm m viv, m byen, mwen menm m ap, m mete tèt mwen an plas, m ap swiv tout sa ki ap fèt nan biznis an liy yo. E mwen menm m ap swiv anpil Afriken tou, m wè tout trik yo, m wè tout manèv anpil de sa yo ap di yo. Epi, lòt bagay ankò, lè yon moun envite w nan yon biznis, al chèche sou YouTube, al chèche sou Google pou wè ki fòmasyon ki genyen de biznis la, ki enfòmasyon ki genyen de li menm. Pou swiv sa ki rele feedback la. Feedback la se kijan moun yo konsevwa, se kijan li rive sou moun, ki repons moun yo pral bay aprè videyo moun nan fè a, ki kòmantè moun yo pral fè dèyè l. E konsa, epi aprè sa ou fin domine biznis an liy wi, ou pa ka fè pèt ladan ankò non. Depi ou metrize tout bagay sa yo, ou ap fè lajan nan biznis an liy. Wi biznis an liy lan li egziste. Men, ou menm, fòk ou menm ou genyen trik. Pa di konsa ke tout biznis an liy se estafa, se sesi, se sela ba. Mwen menm, m te kapab di sa, men an 2019 la, m kòmanse nan biznis an liy. M kòmanse nan rezo sosyal marketing, mwen etidye. Aprè sa, mwen fin pran yon klas dropshipping, m kòmanse ladan l. M kòmanse, kòb mwen envesti an, mwen wè ke mwen rantre yon ti kraze bouda monnen. M wè l pa bon pou mwen, li pa bon pou mwen, mwen m fè twòp gat, m fè twòp pèt. Epi pou jwenn yon pwodui pou vann, li difisil anpil. Epi mwen antre m nan MLM, Network Marketing. Wi, la a m vin geri bosko m. M panse ke mwen ap sòti trè byen ladan jiska prezan la. Ou menm tou ou kapab fè l. Rantre ladan yo, men rantre avèk memwa w byen frèch. Pa kite moun toumante w pou biznis an liy. Tou senpleman byen pozisyone w pou w rantre ladan yo, envesti. Achte ti bitcoin ou avan ou antre, kreye wallet bitcoin ou. Pa kite moun ki ap di w konsa ke ou kapab fè virman bankè nan biznis an liy. M pa konnen gen yon biznis an liy la, pyès ayisyen ladan yo, yo menm yo janm fè yon virman bankè. Oubyen yo janm retire kòb yo pa labank. Yo retire l an bitcoin sou kont bitcoin yo, aprè sa, yo menm yo transfere l sou kont bankè yo. Men biznis lan ou paka fèl virman bankè. Mande moun nan eske moun nan li retirel pa li retire kòb lan li voyel pa labank deja. M konnen videyo sa ou menm li pa pou ou. Men lòt moun sa yo se pou ou li ye. Nou menm mesye dam videyo sa li pa pou nou. Men lòt mesye dam sa yo se pou nou li ye. M konnen ke gen moun ki pap renmenl. Nou menm nou pap renmenl men lòt moun yo m konnen yap renmenl. Paske moun ki kwè nan reyalite, moun ki kwè nan verite. Y ap renmen videyo sa. Moun ki vle tande l, tande l. Sa k vle pataje l, pataje l. Pa kite moun fòse w pou w antre nan biznis an liy. Paske benefis lan se pou ou l ap ye. Men moun pa fòse m, moun pa t fòse m pou m te rantre. E gen biznis tou, moun envite m la, m pase maka sou yo, m bife sa yo. Paske mwen menm, memwa m byen plase. Sa k ap bon pou mwen an, se mwen k konnen l. Oke? Sa m ap fè a, se pa pou mwen l ap bon. Moun nan pa, e pa wè, li pa wè nan enterè w vre. Li pa wè nan enterè m. Ok li pa wè. Gen anpil moun ki envite w nan biznis an liy, se pousantaj li pral fè lè w peye package la, se sak fè moun nan envite w. Ok. Mwen menm e sak fè ke m nan yon seri biznis la, lè w wè mwen envite yon moun, m pibliye l, ke si moun nan vle rantre, li menm li kontakte m, li mande m plis enfòmasyon. M pa gen anyen mwen m ap fòse moun nan, m ap di moun nan monchè, vin la, monchè m envite w nan tèl bagay, oh machè, fò w fè sesi, fò w fè sela ba. Vòlè yo ye, estafa yo ye. Pa kwè nan sa. Depi moun nan envite w yon sèl fwa, Se tou. Paske, ou menm, lè w antre a se pou ou l ap bon. Lè yon moun envite w nan, men sa ki genyen. Lè yon moun envite w nan yon biznis an liy, moun nan ba ou yon opòtinite. Men nan opòtinite sa moun nan ba ou a, si gen yon pousantaj ke yo ap bay lè moun nan, lè moun nan rantre, lè moun nan peye package la, enben moun sa li tire yon avantaj sa, ou jwenn yon opòtinite, men moun sa li tire yon avantaj oubyen li jwenn yon avantaj de opòtinite ou jwenn nan. E rezon sa ki fè w ke gen anpil moun ki ap ting ting ou, l ap pale avè w de, twa, kat fwa pou antre nan biznis an liy kote li ye. Mwen m pa fè bagay yo konsa. Depi w wè m gen biznis an liy, mwen nan yon biznis an liy ke m fè retrè ladan, m wè l bon, m wè m retire kòb mwen, m wè l bon, m voye l ba yon zanmi. Lè m fin voye l ba zanmi sa, zanmi sa, m ap tann feedback li. M voye tout enfòmasyon yo nèt ba li, si l gen yon bagay li manke konprann, li menm la di m kisa l panse. Men m pa ka pale avè l de fwa de sa. Poukisa? Bon mwen menm m ladan m fè retrè m fè lajan lajan m pa pèdi, m wè m fè kòb m voye l ba li. Si li menm li vle kwè l kwè, e pou li l ap bon wi lajan l lan m pap mande l m pap mande l li pap separe avè m pou sa non. Ok? E se sa yo m te vle m te vle fè ansanm avèk nou. M te vle di nou sa, m te vle montre nou tout trik biznis anliy yo. Wi yo egziste, wi nou kapab fè l, mwen menm m fè prèv mwen. M fè prèv lan. Paske tout ti kòb, e pa bon e pa tout, m sot fè yon max, yon minimòm la, m retire yon ti bagay ke pou mwen, m gon yon pwojè la, ke pou m ta pou m te fè, ke m retire kòb mwen, tout bagay ok. Epi biznis mwen toujou ap travay. Sa rele min lajan. Kijan k fè m rele biznis sa yo min lajan? Se paske m mete lajan travay pou mwen, depi w wè l fè 3 zè di maten, kòb mwen monte sou kont mwen, san m pa fè anyen ankò. Gen biznis ladan la m ap fè 6 dola chak jou, genyen m ladan m ap fè 9 dola, genyen m ladan m ap fè 12 dola chak jou, genyen m ladan m ap fè 2 dola chak jou. Ok? Genyen m ladan m ap fè 25 dola chak jou. Men, tout moun ou kapab fè l. Kijan pou fè l? Ban m esplike nou. M te rantre nan yon biznis ki rele Timex Trading. Timex Trading nan, li menm, m te antre ladan avèk 100 dola ameriken. 100 dola ameriken sa a, li menm, benefis m vin fè a, moun vin antre nan ekip mwen, epi m fè kòb lan pi rapid. Kounye a la, menm kòb m fè a, m tounen pou yon lòt package ankò, menm kote a, mwen aktive yon lòt kont ankò menm kote a. Ap travay pou mwen. M fè yon lòt kontra, e kontra l ye. Epi, de kontra ap mache. Kounye a kòb la vin monte pi rapid, epi benefis m fè a m tounen pran l, mwen rantre nan yon lòt ankò, mwen envesti l. Kounye a m vin gen 3 pakèt k ap mache. Kounye a m tounen vin pran kòb 3 pakèt sa yo, mwen rantre nan yon lòt. M tounen vin pran, mwen rantre nan yon lòt. Kounye a m vin pran, m tounen re-rantre nan yon lòt ankò. M pa kite kòb yo kouche an plas. Ou menm tou, depi w gen trik sa, ou pa gen limit pou ou. Ou pa gen limit. Senpleman, byen, fòk ou kòmanse nan youn kanmenm. Swiv mouvman yo, kijan yo ye. Men pa koute oken blofè ki ap fòse w pou antre. Depi w wè ou di moun nan konsa ke voye link lan ba ou, ou fin enskri. Epi, ke tou senpleman lè w fin enskri, si w wè l bon pou ou, fòk ou peye package. Si w enskri ou pa peye, ou pa fè anyen, kòmsi ou pa t bezwen fè anyen menm. Ok? Fin enskri, peye package ou si w wè l bon. Analize l avan, etidye l avan. Byen reflechi avan, avan w peye, avan w envesti kòb. Paske lajan pa gen jwèt ladan. Lè w pèdi lajan w lan, moun nan ere, moun nan li menm ki mele. Li menm li gentan fè kòb pa l la, ou menm kòb ou a pèdi ki mele w. Ok, lajan se san li ye, lajan pa gen jwèt ladan. E sa k fè ke mwen, mwen antre nan platfòm yo pou m fè lajan, paske m bezwen lajan. Ou menm tou, ou kapab fè l tou. Kòm m konnen ke gen moun ki p ap kwè nan sa m ap di yo, oubyen e pa p ap kwè non, Pa gen rèl, gen anpil moun ki montre tou. Men, gen moun ki pa aksepte ansanm avèk mwen paske bab mwen grenn, paske cheve m grenn, paske mwen nwè, oubyen paske m pa ap viv Ozetazini. Men mwen menm, m pa bezwen Ozetazini. M pa bezwen l. Ou konn pou ki rezon? M ka al Ozetazini. Men mwen menm, foli mwen menm m te konn fè lontan, foli zanmi te konn fè, sou foli m te konn wè moun ap fè pou y al Ozetazini, m pa bezwen fè. Si m al Etazini jounen jodi a la, m pa pral travay avèk moun. Nan biznis online, m ap fè l. Ebyen, nan nenpòt peyi m ye, m ka fè l wi. M gen anpil kòlèg mwen la a ki Ozetazini, kisa yo fè? Yo nan menm biznis ke mwen ye yo la. Poutèt yo bezwen sòti nan travay ansanm avèk moun. Ebyen, pou ki rezon fè m pral fè fòs pou Etazini an la? Il sifi ke m gen yon bon kont bankè ki pou resevwa kòb pou mwen ase. Anyen ankò non. Poukisa m fè fòs pou Ozetazini? Poukisa m ap fè fòs pou mwen ale Meksik? Poukisa pou m travèse anba fil m ale Etazini? Nan biznis mwen ye yo la, m ka fè pi plis pase yon moun ki ap viv Ozetazini. Moun ki ap viv an Frans. M gade yo kòm moun menm jan ansanm avèk mwen, men m pa gade w pou anyen pase m ke w ap viv nan yon pi gwo peyi, ou ka fè sesi, ou ka fè sela pase m. Non, e mwen l ye. Avèk entènèt lan, avèk telefòn mwen, avèk laptòp mwen, gen anpil bagay m kapab fè. Ou menm tou, e menm li menm nan w ap fè tou. Enben pou ki rezon m pral fè foli, o, entèl e dyaspora l ap viv nan pi gwo peyi. Pa gen sa, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa, bagay yo chanje, bagay yo vire. Nou gen menm opòtinite kèlkeswa nan tèt mòn ou wè w ye a an Ayiti a. Menm opòtinite avèk moun ki Ayiti, ki an Frans lan. Dayè, yo toujou di nou sa, depi lontan m konn sa Ayiti, dyaspora an Frans toujou kripya lè yo rive an Ayiti. Paske bagay la pa fasil pou yo. Ok? Bagay la pa fasil pou yo. Genyen ki ap fè taksi, genyen ki ap travay nan konstriksyon, genyen ki ap travay kay moun, genyen ki ap fè yon pakèt bagay.